kòman nou ye, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl pa w la ki se Fed Banm Ri tou e mèsi pou sipò nou e mèsi pou pasyans ou toujou gade videyo. Jodi a la nou vin pataje ansanm avèk ou les statistiques de Ma sœur et unique fille. Ma seule et unique fille nou konnen son trè bèl feyton kap dewoule sou chanèl Milova Fans lan, son bèl ti demwazèl. Mezanmi nou konnen e sou Milova Fans lan e se sou chanèl sa ke nap jwenn trè bèl feyton sa mezanmi e pa bliye al abòne chanèl yo an pataje videyo yo. Mezanmi nou konnen byen kòman sa te pase. Gerlanda ki te fin kwaze nou wè kote Gerlanda te fin kwaze ansanm avèk e Dave lan kot Gerlanda te fin kwaze avèk Dave lan Dave te fòse l Dave avè Dave te pèsiste e donk li pat menm li pat menm vle rete nou wè Dave te pèsiste l pou l te dyaloge ansanm avèk Dave yn fwa ke l fin dyaloge ansanm avèk Dave li kòmanse ap pale Donk nou wè Dave te ensiste l pou l te fè yon foto avèk li. Donk li menm avèk sajès li, li wè sa pa t yon gran, yon gran pwoblèm. Li te chwazi e fè foto a ansanm avèk Dave. Donk nou vin wè yon fwa ke l fin chwazi fè foto avèk Dave, kisa Dave te fè pandansetan se te yon plan. Nou wè se te yon plan de Astrid, Astrid ki te ki peye Dave pou Dave fè aksyon an d'une façon à ce que pou l gen yon prèv nan men l pou l ka al moutre Trezo. Trezo nou konnen ke Astrid te te renmen avèk Trezo e Astrid prezante Gerlanda Trezo kòm yon moun ke ke li pa ye. Mezanmi nou wè sa te vin pase, sa te vin pase. Gerlanda te vin tonbe ansent pou Trezo e nou wè Astrid li menm te vin okouran de sa. Astrid fè konnen depi se vre lap rache pitit la nan vant Gerlanda. E aprè sa mezanmi nou vin wè kote Astrid te rele Trezo, li voye foto an bay Trezo, nou wèl voye foto an bay Trezo kote e Dave li menm ki te fè foto avèk Gerlanda pou fè Pou fè Dave plezi, Gerlanda te just reste li fè foto an. Mezanmi nou wè e pandansetan se te yon plan, yon plan byen detèmine. E mezanmi, sa t vin pase, nou wè Astrid fin voye foto an bay Trezo, Trezo debòde, ta sanble Trezo renmen Gerlanda. E se nan menm moman an mezanmi, Trezo rele Gerlanda, nou wè Gerlanda vini kap pale avèk Trezo, Trezo te eksite, enève. Donk li menm site yon seri de pwopo ke l pa ta dwe menm resite avan ke w tande sa moun nan gen pou l di w lan. Mezanmi nou wè Gerlanda te menm vin arive ap esplike l Trezo, Trezo te debòde, la jalouzi te anvayi Trezo, l te debòde. Mezanmi nou wè se menm moman Gerlanda fè l konnen ke li te gen yon seri de sentom ki pèmèt ke l ansent, E zanmi l Gaël lan te di ke l ansent osi. Mezanmi nou wè Trezo li menm kisa l te fè? Trezo te refize, Trezo te enève, li di ta sanble pitit lan pa pou li. Li di Gerlanda, Trezo di Gerlanda se pou Gerlanda al jwenn Dave paske pitit lan pa pou li akoz de foto l wè sou telefòn, akoz de foto an, donk li vin pa kwè nan Gerlanda. Sa vle ta vle di Gerlanda twonpe l a Dave e pandan se tan Gerlanda pa menm konèt Dave. Mezanmi nou wè sa te pase pa yon plan de Astrid e se nan menm moman an nou wè Gerlanda li menm te reziye l li pat ka enpeche l e li pat ka fòse Trezo kwè l. Li te reziye l li reste kè kal e se menm moman an nou wè l ap di manman l te konn pale l ki se Milova. Milova e yon son trè bèl ti fanm. Milova te pale l e kò ki se manman e Gerlanda. Gerlanda pat tande Milova e donk se nan menm moman an nou wè li deplase avèk yon tristès, yon chagren e de men nan tèt li, li santi l pap viv. Mezanmi se konsa sa te pase pou Gerlanda. Gerlanda soufri anpil mezanmi nou konn sa. Donk mezanmi e se te konsa epizòd sa te fini. E se te tout sa nou te vin pote pou ou mezanmi. Èske sètènman vre Trezo ap toujou reste sou menm desizyon an li pran an? Èske Trezo pap vin dekouvri tout mannigans Astrid ap mennen yo? Mezanmi, toujou rete branche pou nou kapab konnen kisa k pral pase. Abòne chanèl lan, aktive klòch lan, e like, pataje. Si l posib, se anba videyo a ou kapab lèse yon kòmantè, agiman ou de videyo an, ou ka lèse l anba videyo a nan kòmantè. Merci beaucoup pou pasyans nou avèk ou menm ki t ap gad videyo a. E pa bliye videyo sa w ap jwenn li sou chanèl Milova Fans lan. Se yon trè bèl joli demwazèl, depi w ale sou chanèl li an, ou p ap mande Bondye tounen. E malgre mwen gen chanèl mwen depi m al anba chanèl li a franchman m rete, m rete, m gade l, m gade menm si se foto l m gade. Mezanmi e mèsi pou sipò nou, mèsi paske n ap fè yon trè bèl travay, mèsi e pase yon trè bòn fen de joune, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Pa bliye chanèl pa nou an ki se Fedbanm Ri tou. Biw. Au revoir.